Bonjou e byenveni sou chanèl mwen. Jodi a m fè videyo sa ki se kijan pou kache abòne sou YouTube. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Chrome, mwen kwè majorite nan nou, ou menm k ap gad videyo sa, ou gen Chrome sou telefòn ou an. W ap ouvè Chrome ou, ou prale, w ap klike, w ap mete youtube.com. Wi, m ap mete l pou nou ki se youtube.com. Kounye a la li sou YouTube. Men, sa w ap bezwen, w ap mete l sou vèsyon dòdinatè. Sa vle di telefòn nan se pa yon òdinatè li ye, men depi w al sou ti, tout 3 ti pwen yo anlè a, w ap mete l sou vèsyon dòdinatè. Kounye a, l ap ouvè, l ap ouvè an mòd vèsyon dòdinatè. Men pou fè sa, w ap agrandi ekran, w ap fè yon ti agrandi l paske telefòn nan li pa yon òdinatè vre. Wi, men li mande m pou m otorize notifikasyon yo, m di non paske m deja tou. Ou prale nan ti wonn, nan ti wonn ki bay pwofil, foto pwofil YouTube ou a. Oubyen si YouTube ou poko gen pwofil, a sa l kòmanse a, si chèn nan kòmanse pa lèt A, w ap wè li gon A sou li. Ou prale nan ti pwen an e men l ba ou, kounye a ou sou chèn nan, ou prale, w ap fin klike, gon videyo k ap ban m pwoblèm. M ap retire l. Sa vle di ou prale nan 3 ti, nan ikon kote foto pwofil ou ye a. Lè w fin rive la, lè w fin peze 3 ti, l ap, kounye a la w prale sou YouTube Studio. YouTube Studio, sa vle di w ap wè l ap pran ti tan pou l load. Se premye fwa m ap ouvè fichye sa. Kounye a la, w ap agrandi ekran lè l fin sou YouTube Studio. Men si w pa gen Chrome, ou pa ka fè l. Majorite nan nou, m byen kwè nou gen Chrome sou telefòn. Kounye a la, lè w fin rive la, ou prale anba nèt nan bouton paramèt la. W ap wè yon ti bouton, de ti bouton, sa t anlè a, fòm paramèt la, w ap klike sou li. Apre sa, ou prale nan chèn. Ou prale nan chèn. Kounye a, lè w fin rive nan chèn, kounye a, lè w fin rive nan chèn, kounye a, w ap peze paramèt avanse. Peze paramèt avanse. Kounye a la, w ap desann anba nèt. Mwen menm, abòne m yo te gentan kache deja, sa vle di w ap wè ti V a pa ladan. Kounye a la, w ap desann anba. Ok, yo di w nonb dabòne. Èske w vle afiche abòne yo? Èske w pa vle moun wè yo? Mwen, m te gentan retire l, sa vle di w ap wè ti V m nan, w ap wè ti bwat mwen, li pa gen kenn V ladan, sa vle di m te gentan kache abòne m yo. Men pou fè sa, mwen, m ap oblije rekache, tankou la, m ap oblije remete ti V a sou bwat la, pou abòne yo pa kache ankò, pou m te ka fè sa pou nou, pou m te ka moutre nou pi byen. Sa se piblisite. Kounye a, nonb dabòne, men nonb dabòne. Yo mande m èske m vle timoun wè videyo. Se youn nan bagay ki fè moun gen anpil view sou YouTube. Mwen di wi, m vle timoun wè videyo. Apre sa, kounye a, w ap anrejistre sa w sot fè a. Sa vle di si bagay la, si ti bwat la te gen V sou li, w ap retire l. Jan m te moutre nou an. Kounye a la, m prale sou YouTube kounye a pou m moutre nou. Kounye a, m pral sou paj mwen an, w ap wè moun pa ka wè abòne m yo. Pès moun pa ka wè konbyen nonb dabòne m. Sa vle di, m ap di nou abòne e mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. M espere nou ke nou abòne avèk chèn nan.